Nou menm ki gen pou n ale nan court, nou menm ki jwenn yon notis pou nou appear avèk jij. Videyo sa a trè enpòtan, vin tande sa m pral di nou an. Ou menm ki ap tande videyo sa, ou fin tande l, pataje l avèk yon lòt imigran ou konnen ki pa legal nan peyi an, ki ka gen jijman. Non pa m se Marjorie, mwen pa yon avoka. Mwen p ap ban nou legal advice, but m ap pataje enfòmasyon avèk nou pou nou ka rete enfòme. Si w pa abitye avè m, mwen se sa k rele form filer. M ede moun fil fòm pou benefis imigrasyon. Epi, mwen swiv tout bagay de imigrasyon, tout avoka, pou mwen ka rete enfòme, pou m ka ede nou. Pou le moman kounye a la, jwenn case dismiss pa nan avantaj ou. M ap repete, lontan, a dismissal te konn bon. Sou administrasyon sa, jwenn yon dismiss pa nan avantaj ou. Imedyatman gouvènman an mande jij lan pou l dismiss case lan, se pou yo ka tou depòte w. Li enpòtan, guys, pou nou jwenn mwayen pou nou jwenn yon avoka pou reprezante w, menm lè ke ou prale nan master hearing. Master hearing nan, ou pa t konn bezwen avoka. But sou administrasyon sa, li trè enpòtan paske y ap jwi sou entèlijans nou ki se none, pou yo tou mete w sou depòtasyon. Si ke nan dènyè moman ou vrèman pa gen lajan, ou pa gen mwayen pou gen yon avoka, m ap sijere ke ou mache avèk yon entèprèt, pou entèprèt lan ka tradui sa yo di an epi sa ou menm ou vle di. M pral pataje de twa ti bagay avèk nou pou nou deja konnen pou nou itilize pou n ta di. Paske si m te nan plas nou, se sa mwen menm mwen t ap fè. W ap di non, ou pa vle case lan dismiss. Li pa nan avantaj ou ankò. I would like to request an extension. I need an extension, please. Ban m ale pi slow. At this time, I am requesting an extension. I would like an extension, please. Epi answit, si jij lan tounen back, li di w ke non, desizyon an se sa l ye, I would like to appeal my case. M ta bezwen appeal case mwen. M pa di ke ou pral genyen non, w ap rete tann. Si ke ou pral nan court, ou pa gen yon azil, ou pa gen anyen ditou, ok, make sure ke ou konn de twa mo sa yo pou ka mande yon ekstansyon. Pou le moman kounye a la, nenpòt nan nou, anba 2 zan, nou ale, yo dismiss case lan, yo, ou ouvè pou yo just pran w al avè w. Nenpòt moun ki ta bezwen èd pou fil nenpòt fòm, 718 749 60 epi 16. Tout moun ki t ap griyen dan sou bagay azil yo, kounye a moun nou pa fil azil pou nou apwouve ankò. Nou fil azil pou nou ka prezante men rezon pou yo kite w ret nan peyi an. Pa fè egare, si w pako gen yon azil, fil yon azil pou lè w al parèt nan kot lan pou w ka di ke ou gen yon azil. Menm si ke ou pa t jwenn pèsekisyon nan peyi w, ou ka jwenn pèsekisyon akoz kondisyon peyi an ye kounye a la. Jwe game nan, paske se yon game ke yo menm y ap jwe avèk nou menm ki imigran, ki pa pale anglè, ki pa gen fanmi, ki pa gen backup, ki pa gen lajan.